Yo, yo, zanmi m, sa k ap fèt? Ah, monchè, ou konnen nèg poze, papa. Monchè, nou pa tande a baz, nou pa janm wè, ou konn bagay yo. Moun an karantèn, moun pa ka soti prèske bagay yo. Ou konn bagay yo deja, men. La, m pa ka wè direksyon an. Ou konprann sa m di w lan, men? Men, ok. Yo, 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 ya, men. Blòk Nakonnen, nimewo 44. Eh, pa non, yo, bon, m di w, mwen patnè vin ap fè pleonasm devan m nan la, m ap rele w apre, baz, m ap rele w apre. M pa ka jwenn kote m prale a, mesye. Sa k ap fèt la, zanmi pa m? M p ap pran lanmen non, pa tande moun pa pran lanmen kounye a. Epi kote mas ou, baz? Ah, monchè, etranje nou ye, monchè. E pa misye ap di m a, monchè, men. Pou Ayisyen non, frè, pou blan l fèt. Pou blan l fèt. Monchè, pèdi m pèdi la. Pa misye ap manyen m, men. Kyèt. Ou met mask li a, baz? W ap touse nan figi moun, bay. M pa di bouch ou santi non, men. Mezanmi, e pa bouche bouch ou? W ap touse nan figi moun, men. M pa malad, baz. Se yon enfòmasyon m jis ap mande w, zanmi m. E pa pran sant bouch ou, m pa di bouch ou santi non, men. Mwen pa konnen yo di w konsa. E men pou sa ou met bagay nan bouch ou a? Mwen pa konnen yo di w konsa kochon avè zwazo pa kanpe menm kote. Gad kè nèg yo frekan, mesye. Yon enfòmasyon m ap mande gars. E pa di w frekan non, men. Kochon avèk zwazo pa kanpe menm kote, men. Nou menm Ayisyen, nou pa pran yon pakèt vye. An, kounye a ou di konsa kochon pa kanpe menm kote a zwazo? Ou tande sa m di a, e? Enben, m pa gen pwoblèm, kòm ou di zwazo avèk kochon pa kanpe menm kote. Mwen, m pran vòl m ale. E pa misye pran pou kochon an. Mèsi paske ou sot enjoy ou avèk nou nan ti video sa ou sot gade sa la. Men avan m ale, m ap kite 2 kesyon pou nou. E dezyèm kesyon an, m ap bay yon prim ladan l. Dezyèm kesyon an se yon kamera. Moun ki reponn kesyon sa a, m ap fè l kado yon kamera. Men fòk li ban m tout sa m mande l yo nèt. Ja, premye kesyon an se, èske ou abòne avèk chanèl YouTube mwen an deja? Sa se enpòtan. Sa se yonn nan meyè fason ou kapab ede m avanse avèk travay mwen yo. Dezyèm kesyon an se kote m ap fè kado kamera sa a. Se yon bèl kado paske mwen gen anpil moun nan mouvman an, anpil ti jèn e toujou ap fè ti videyo, men m toujou vle ede yo. Pafwa tou gen moun ki di m rasis, gen moun ki di m bon moun, gen moun tou k ap ankouraje m paske m bezwen fè kado yon kamera. Men fòk moun nan ka di m tout sa m pral mande w la. E se kisa l ye? Èske nou ka ban m vrè bon non m? Vrè bon non pa m. Se pa Samy Best la non, Samy Best la se non atis mwen. Èske nou ka ban m vrè bon non m? Epi tou, èske nou ka di m ki laj mwen? Ki laj mwen menm mwen genyen? Nou ka di m nan ki mwa m fèt e konbyen tou? Èske se premye, twazyèm, m pa konnen. Sa se kesyon pa nou, reponn mwen. Bon non m, laj mwen, epi nan ki mwa m fèt, epi nan ki ane mwen fèt. Bon, se la m kite nou, m ap mande nou pou nou reponn mwen kesyon yo anba espas kòmantè anba. Nan lòt videyo, m ap pote moun ki genyen an, moun ki jwenn bon repons lan. Mèsi bokou, abòne avèk chanèl la. Tchaw!